e mete de pye Wanament. E nou santi nou kontan pou nou akonpanye travay sa nan jan nou kapab, nou toujou la. A chak fwa gen posibilite pou nou bay prezans nou e apui nou tou nan jan nou kapab, nou souvan fè sa. E nou se premye gwoup moun ki te rive sou kanal la e pou te vin pote materyo vini sou kanal la. Nou se reprezantan Asosyasyon Chofè Taksi Moto 3 Wou Wanament ki se ACTM3 ki te rive sou kanal la avèk gravye, sab pou travay la li menm te kontinye. E lè nou te vini, materyo nèg yo bòs yo te fèk kanpe pou materyo e se sipriz nou te bay. Nou te lanse yon modòd bay tout dyaspora yo, nou te di pote kole, fè sa yo kapab, yo pa bezwen pase pa yon moun, yo mèt vini. E nou wè sinyal la te lanse, e tout moun te ateri sou kanal la vrèman, e jiska prezan nou wè tout moun e toujou ap kole pou travay la li menm li kontinye. E jan anpil moun te kwè, yo t ap di bon travay kanal la kanpe, men kanal la bloke, e nou di KPK, kanal la p ap kanpe. Nan fason nou di l p ap kanpe, se avèk sipò nou, jan nou kapab. E anpil moun yo di KPK, men yo pa gen anyen kòmsi yo bay an tèm de patisipasyon pou nou montre ke l p ap kanpe, men nou menm nou montre l p ap kanpe avèk patisipasyon nou. Ok, ok, gran bòs. Di nou non, kòman w wè travay la ap avanse? Bon, nou wè travay la ap avanse trè byen, byen ke pou anpil moun, travay la te dwe gentan fini deja. Men, ou konnen chak moun gen ekspètiz nan domèn pa yo. Petèt jan yo konprann li te dwe fèt la, se pa konsa l fèt. Yo ta toujou renmen wè l fèt rapid, rapid, rapid. Men, pito l pran tan, li bon. E lòt bagay nou menm n ap panse ke moun yo dwe fè, se pa sèlman panse a kanal la ki p ap kanpe, nou panse yon lè fò l fini, men fòk yo kòmanse panse tou avèk kesyon pwodiksyon nasyonal la. Se pa yon kanal n ap prepare kòmsi pou moun jwenn dlo pou yo benyen, men se yon kanalizasyon k ap fèt e jis pou moun, pou pwodiktè yo kapab pwodui e pou travayè yo, pou plantè yo kapab vrèman plante pou nou bay yon repons a lemond. Nou an dirèk la. E si w ta gen yon mesaj w ap voye bay envestisè ki pote sipò nan kanal la, kisa l t ap ye? Bon, e nou gentan di l deja, nou t ap renmen non sèlman gen moun k ap bay sipò pou materyo pou kanal la fini, men nou t ap renmen gen moun tou ki kòmanse prepare sipò pou plantè yo jwenn, gen motokiltè. Yo kòmanse gen motokiltè, kòmanse gen plant, kòmanse gen tè nou wè k ap prepare. Ou konprann, lè kanal la fini, pou se pa yon kanal nou fè, nou fini, nou mete l la, epi n ap gade. Pou nou fin fè kanal la kòmsi nou fè yon moniman, nou prepare met la. Men n ap vle pou kanal la li menm li itil. Jan anpil moun ta kwè depi kanal la fin fèt kòmsi p ap gen anyen ankò, nou menm nou vle pou toujou gen kontinite, pou dyaspora a toujou kenbe men, dyaspora lokal yo, nan nivo nasyonal, nivo entènasyonal. Lè nou di nasyonal, entènasyonal, sa vle di nou konnen gen moun Okay ki la, gen moun Jeremi ki ateri la, gen moun Lèziwa ki ateri la nan zòn nan. Sa vle di moun tout kote nan peyi a e dyaspora pou yo kontinye kenbe pou kesyon pwodiksyon nasyonal la kapab gen yon reflè ki reflete sou li menm. Menm jan tout kote ap jwenn pou yo vann, men nou menm tou non sèlman n ap jwenn pou nou manje, n ap jwenn pou nou vann tou. Antanke delege vil, nou gen yon moun ki poze yon kesyon nan kòmantè la, ki pale sou kesyon kontrebann. Kisa w ka pale, kisa w ka di nou sou dosye sa a? Kòman? Sou dosye kontrebann nan, e gen yon moun ki poze yon kesyon ki gen rapò ak sa. E nou pa oblije di l piske nou live, gen bagay nou pa di. Nou live, nou live. Di nou sa w panse de dosye kontrebann nan. Ok. Pou kontrebann nan, kontrebann nan se yon bagay ki ka kanpe. Byen ke chak moun yo defini KPK a yon lòt jan, petèt moun kontrebann yo gen dwa di kontrebann nan p ap kanpe tou. Ou pa kwè sa? Moun kontrebann yo ka di kontrebann nan p ap kanpe tou. Toutfwa yo pa jwenn posibilite, yo pa gen sipò. Pou kanpe kontrebann nan, fòk nan Leta a, Leta pran responsabilite l pou l sipòte e chofè yo, komèsan yo ki viktim chak jou plis, ki pa gen ni anwo ni anba pou yo rele. Ebyen kounye a, gen de bagay y ap fè, kounye a ou menm, ou oblije pa ka kòmsi al kouri dèyè yo oubyen anpeche yo. Pou anpeche kontrebann nan, fòk ou ba yo posibilite. Nou menm se sa nou wè. E bay, voye yon dènye mesaj, yon dènye mesaj ansanm avèk moun k ap gade w la. Bon, e pou tout moun k ap gade nou la, mesaj n ap lanse pou gran piblik la, nou vle gen yon lòt Ayiti. Nou vle gen yon chanjman ki fèt, men chanjman se ansanm li kapab fèt. Nou p ap penalize. E kijan ou wè, kijan ou wè travay lan li menm lan l ap mache? Kòman ou wè rapidite a? Ah mwen, pou beton an trè rapid paske yo gon bon devouman pou travay. Nèg yo san kouman nèg la ap frape la, pa gen kanpe li ye non. Se kraze sa, kanal la k ap kanpe. Dakò, e voye yon mesaj pou moun k ap gade live lan la, e ki renmen jan travay la ap avanse a. M di tout moun rete tèt frèt e travay la fòk li fini, pa bezwen fè kè sote, nou la wi e nou pa bezwen fè kè sote, travay la ap fini kanmenm, l ap fini. Kidonk, èske beton an li menm li prèske fini la? Bon, beton an nan wout li fini paske jan nèg yo gen rapidite la, jan nèg yo gen rapidite la, pa gen kanpe non. A konbyen pousantaj ou kapab estime beton an li menm li ye nan moman sa? Nan 3 èdtan la oubyen 4 èdtan la, beton ap fini. Kidonk, tout moun mèt rete tèt frèt, tèt frèt, beton an li menm l ap fini. Wi, klè. Pa gen pwoblèm, mèsi kòmandan pa nou, e n ap wè ankò, ok, pa gen pwoblèm, pou nou kapab pale ak fan yo. Dakò, dakò, tchaw. Ya. Salye tout moun, tout sipòtè nou yo. Nou la, n ap travay, n ap avanse. Si w ta gen yon mesaj w ap kite pou Patrick oubyen pou Dejo, kisa l t ap ye? Nou t ap di l mèsi davans, e nou ka travay, nou la pou n travay, epi nou ap remèsye tout moun k ap sipòte nou yo, n ap di kontinye sipòte travay la, KPK, kanal la p ap kanpe. Travay. Ah, ok. Nou gen 2 gabyon nou gen pou nou fè la, 100 mèt kare a gabyon. Aprè sa, nou gen yon radye nou pral fouye la. Aprè sa, pou n ka fè sèy la, epi kote k ap pèmèt pou dlo a antre a, epi n ap avanse ak lòt travay ki gen toujou. Ok. E ki mesaj w ap pote ba popilasyon ayisyèn nan? Bon, mesaj ke m te kapab pote, kontinye, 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 kontinye ede kannal la paske l ap bon pou nou. Menm lè ke, an nou fè travay nou gen pou n fè a. Nou pa pral di ke, a si nou fè l vre, moun p ap ede nou, yo p ap fè tèl bagay, non. E pa sa nou bezwen. N ap fè l, epi n ap pote dlo a ba yo, epi apre, apre sa, pou nou pote, pou nou pote danre yo, pou nou pote tout bagay ke pou moun yo plante, epi pou pwodiksyon lokal la kapab leve, paske pwodiksyon lokal la trè bese, m vle pou pwodiksyon lokal la grandi, grandi.